Maten an, pandan m chita devan lakay la konsa, voup, menm kote a m santi yon grangou. Twouve gon ti boutik bò lakay la, menm kote a m leve m tou poulòp ladann. Pèp ayisyen nou pral kriye. Lè m parèt konsa, lè m gade m wè gon bèl ti manmi k ap vann anndan boutik la. M di bèl manmi cheri a kòman w ye la? Silteplè pran yon pen a yon kola anndan pou mwen. Manmi an gwonde ban m. Li pa reponn menm, se kòmsi l gitan konnen e kredi m te vin achte. Fi sa mwen tanpri. E de chantè pale. M di bèl manmi avè w m pale. O sa w gen ou gen kòb? M di a ou mèt vann mwen. Pita w a pase pran kòb la men la m rete. O l pa vann kredi. M di m ap peye w wi. M kote a m pral gwonde ankò. Sèlman ou di w ap peye m. Pita lè m pase pran kòb la, pinga w fè bouch mwen long. Menm kote a l lonje pen a kola ban m. Rapid m vire. Men talè a pandan m chita devan lakay la konsa, lè m gade m wè l parèt. O bonswa ti gason. M di sa w gen la manmi? O kòb la l vin dèyè. M di m te kwè yo peye w deja. Li di bon l poko ye avè m kòman m fè gitan peye l? M di pa gen pwoblèm tann mwen la. M pral mande Jezi si l pa peye w deja. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Sa leta di nan bagay sa mezanmi?